Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Moun Twitter, Instagram, Facebook yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a la, m vin fè yon ti refleksyon de peyi Dayiti. Paske nan nouvèl patou e ayè kote nou pase, ou konprann, nasyonal e entènasyonal, e an repiblik vwazin, Ayiti fè gwo eko, men nan sans mal, ou konprann? So, mwen menm m pa t janm kòmsi desann nan yon pwofond refleksyon pou m te kapab konprann e sistèm yo mande pou chanje. Alò, yo mande pou yo chanje sistèm nan, m wè moun k ap pran bal poutèt sa, moun ap mouri. So, mwen menm kapab di m pè, m anvi viv, ase lavi bèl menn. So, m anvi viv. Bon, e poutèt sa m chwazi, m chwazi pa kanpe nan sans kote pou chanje sistèm. Paske sistèm nan pa vle chanje. M wè moun ap mouri, men m pa pral di chanje sistèm pou y al fizye m, m pa egare. E, m pa egare. Jan diri gou, m pa egare. Ok, ann ale. Mwen menm, m chwazi di kite sistèm nan konsa. Men nou menm k ap viv, m ap di nou, tankou ti jèn k ap vini yo, kale zye nou, retire zye nou nan fant mouda nou, fout zye nou nan tèt nou. Pou ki rezon? Paske se la Bondye te plase de zye nou, nan tèt nou pou je n kale. Ebyen, sistèm sa lè w itilize l, lè w analize l, ou wè sistèm nan, yon ti moman w ka rive ladan l menn. Gen plizyè aspè ou kapab wè pou rive, men fò zye w kale. Depi w al lekòl, ou se yon entèlektyèl menn, so, ou hot nan sa k rele raketoloji, ou etidye syans sa byen, tande byen, ou se yon vòlè rafine, ou etidye ti bagay sa, syans sa byen. Lakay nou men nou deja pase men, nou deja bon men, nou deja bon baz. Ou konprann? Epi, ou gen ti fransè w sou ou, lè w sou biwo men, je suis le directeur, alors madame, dis-moi ce que vous voulez, alors, e. Ou konprann? Ou konprann? E si w ta vle kòmsi falsifye lespri moun nan tou, w lage yon ti anglè. So, how are you, Mrs.? I want to help you. Say me that. Ou konprann? Pou w ka falsifye lespri l. Lè w etidye sistèm nan, se konsa. Depi w al lekòl, ou konn vòlè. Epi w ap rive, annapre ankò, ou gen, ou kanpe nan bon bò a. Move bò a non, nan bon bò a. Ou konprann? W ap rive menn. Se yon sistèm ki pouri. Enben, fòk ou pouri pou w rive ladan l menn. So, m pa voye w di w al pouri non. Men fòk ou pouri menn. Ou konprann? Enben, si sistèm nan pa vle pou yo chanje l, enben, mwen menm mwen chwazi kòmsi fleri sistèm nan, ann fleri sistèm nan. Lè sa a, mèt sistèm nan ap kontan paske l wè w ap anbeli sistèm nan, w vle l konsa, w renmen l konsa. Epi kounye a w konprann, n ap met siwo sou chat. Sa k fache anbake.